36 32, alo, bonswa. Bonswa, pastè, kòman w ye? Tout bagay trè byen, sèvitè. Wi, wi. Wi, pastè, mwen, yon ti kesyon m ta poze, se ke èske otomatikman yon nèg, si li pa swa l pase 2 zan nan lekòl teyoloji ou sinon l pase 4 an nan lekòl teyoloji epi li tou jwenn yon vokasyon oubyen yon apèl pou l vin pastè. Paske se sa ki pouse tout konfesyon nan legliz. Nèg la soti a tèt li tou anfle, ou konprann sa m di w la. E nan lekòl teyoloji epi li di w li tou pastè, epi li tou ap tann yon djòb swa nan yon legliz oubyen swa nan yon asanble kèlkonk epi li tou deveni pastè. Men san ke pa gen yon apèl, san ke pa gen yon vokasyon. Sa w panse? Bon, e la teyoloji se dènye bagay ki pou ta fè yon nèg menm kretyen, vwa pou l ta fè l pastè. On nèg k al etidye teyoloji, si l potko konvèti, l tou p ap janm konvèti ankò. Ay, sa tou kondane li menm. Depi se nèg wè k al nan teyoloji, ki kwè l ka dirije legliz, li vin pastè legliz, paske l se teyolojyen, se yon vòlè li ye. E lè nou wè l legliz la, fò nou veye bous nou. M t al preche nan yon legliz. Pandan m pral sou chè a, m te chita, m ap kite telefòn mwen a valiz mwen kote m chita. M mande pastè a èske m mèt kite yo wi. Mande èske m mèt kite yo. Èske m ala tout afè mwen, tout valiz mwen, m kenbe yo nan men m kote m kanpe a. M tou mande l èske m mèt kite yo, èske m ka kite yo. Ou konprann? Ki bò teyoloji ka fè yon moun? Teyoloji pa ka fè yon moun kretyen la fè l pastè. Alors là, je parle du pastorat biblique, du pastorat évangélique. Bib la di Jésus-Christ a donné les uns comme apôtres, évangélistes, prophètes, docteurs et pasteurs. Se Kris e Kris sèlman. E se depi la legliz la kòmanse echwe, legliz la kòmanse sedwi, e li kòmanse dyabolik nan afè maryaj la, depi lè legliz dakò se leta k ap fè moun pastè. Kounye a, piske legliz di e legliz aksepte se leta k ap fè moun pastè, kounye a leta mande moun ki vle pastè a pou l al nan teyoloji. Les articles 5 et 6 du décret du 18 octobre 1978, signé par son Excellence Monsieur Jean-Claude Duvalier, président à vie, jan l ekri nan lwa a. Tande byen wi. Kòm legliz dakò, et je dois vous dire une vérité cet après-midi. Osi aberan Leta anndan legliz la ka aberan, osi enpètinan, derespektan Leta ka ye lè Leta panse l ka panse pou legliz Bondye. Men gon verite que j'enseigne à mes étudiants et à mes proches collaborateurs que je dois enseigner ici. Leta, pa gen okenn lwa Leta pral vote pou yon sektè san l pa chita a sektè a. Et je vous donne cette garantie, peu importe lwa Leta pral vote pou yon sektè, si sektè a pa dakò lwa a lè Leta konsilte l, a 99 pousan lwa a pa ka pase. Leta ap voye lwa a jete. Donc, quand vous avez des lois qui concernent l'église et que ces lois s'opposent à la Bible, à l'évangile, c'est parce que les représentants de l'église ne discutent pas les intérêts de Dieu, mais leurs intérêts personnels. Se paske nèg ki di y ap dirije misyon yo, legliz yo, se afè pòch yo y ap regle. Leta p ap janm rete konsa l vote yon lwa pou sektè bankè la. L ap envite les responsables des banques, l ap prezante son projet, l ap prezante son intention, écoute judiciaire, son intention, écoute légale, et législative, et maintenant il y aura des consultations, des débats. Si, comme un seul homme, le secteur bancaire précise aux autorités étatiques, cette loi, écoutez, et occasionnera le dysfonctionnement du secteur. Cette loi ne va pas encourager les investissements. Cette loi va créer des problèmes, il y aura des contraintes. Menm kote a, Leta ap mete l de kote. C'est la même chose pour le secteur éducatif, la même chose pour le secteur, écoutez, ecclésiastique. Donk, si w wè gen de lwa la, e bagay m konnen m ap di w la wi, si w wè gen de lwa la ki kontrè a levanjil e ki ap pann legliz la, k ap toufe legliz la, k ap fini a legliz la la, e paske nèg legliz yo se pa afè levanjil y ap defann.